Brezil se youn nan peyi nan Amerik Latin nan kote ke edikasyon gratis, e se youn nan peyi ki gen anviwon 69 inivèsite leta, e kote ke ou pap peye yon goud ke ou kapab patisipe. E chak inivèsite leta sa yo gen kanpis nan prèske chak grenn vil nan Brezil. Kòm nou konnen ke gen anpil Ayisyen ki Brezil e gen anpil Ayisyen ki ta renmen vin Brezil, nou vin avèk ti videyo sa pou nou kapab montre w 4 mwayen ke yon Ayisyen, yon imigran ayisyen kapab antre nan youn nan inivèsite leta sa yo Brezil kote ke li pap peye yon goud e ke l ap soti avèk yon diplòm ki kalifye. Ok, donk, ann ale nan videyo sa menm. Hola tout moun, e non pa m se Wesson Damis, mwen se pwofesè patikilye pòtigè pou Ayisyen e mwen se yon etidyan Brezil ki gen prèske 5 an Brezil. Donk, byenvini nan videyo sa. Si w fèk tonbe sou chèn nou an, n ap mande w va abòne kounya pou fè pati de ekip sa, ki se yon ekip ki djanm, ki la pou pote dè enfòmasyon e k ap ede w pou kapab grandi Brezil oubyen aleksteryè. Ok? Donk, ann ale nan videyo a. Jan ke mwen te di l la, nou vini avèk 4 mwayen ke w kapab rantre nan inivèsite Brezil. Swa ke pandan w Ayiti, oubyen tou pandan ke w Brezil. Donk, nou pral montre w byen fasil. Sof ke nou p ap rantre nan twòp detay, poutèt pou videyo a pa twò twò long, ok? Men n ap montre w 4 mwayen ke w kapab rantre e m ap tou di ki mwayen m te fè pou m te kapab rantre nan inivèsite Brezil tou, ok? Donk, ann swiv ansanm. E premye fason ke yon Ayisyen kapab rantre nan inivèsite Brezil, gen anpil moun ki gentan konnen, men gen anpil moun ki pa konnen tou malerezman. Pou ki rezon? Mwen menm tou m pa t konnen lè m te Ayiti. E Brezil gen yon pwogram ki rele PECG, ok, m ap ekri non an pou nou, PECG, ki se yon pwogram kote yo kapab ba w bousdetid pandan ke ou lakay ou. Lè m di pandan ke ou lakay ou, pandan ke ou an Ayiti oubyen pandan ke ou nan lòt peyi, ke ou kapab patisipe. Bous sa yo, yo fè l pou ki peyi? Yo fè l pou peyi ki pale pòtigè yo, peyi lizofòn yo, epi yo fè l tou pou peyi ki nan Amerik Latin nan. Pa egzanp, moun ki nan Amerik Santral yo kapab patisipe, anpil nan peyi sa yo, epi pou peyi ki nan Amerik di Nò. Pwogram sa li te fèt an 1960 e ke li te inogire ofisyèlman an 1965. Kote ke pwogram sa li te, se te yon entèkanbyo, m te kapab di, antre plizyè peyi pou kapab vini plis ogmante konesans yo avèk Brezil. Nan peyi sa a, gen anpil peyi ann Afrik, e kòm peyi ki pi enpòtan pou nou se Ayiti, n a pral pale de li. Kòman fè ou kapab antre atravè de pwogram sa a, ok? Nan pwogram nan, jan ke m te di a, se PQG, e kòman pou w ka antre ladan l, li pa twò twò difisil, men fòk ou konnen, ok? Donk, jan m te di a, kòmsi ou kapab antre nan pwogram sa a pandan ke ou fèk ap fini etid ou, men sof ke li mande kèk ti efò ke ou sipoze fè. Ki efò? Ou sipoze gen yon bèl nòt nan sa yo rele pati segondè. Sa vle di ou sipoze gen yon bèl nòt nan, m te ka di, de setyèm jiska la filo. Kijan yo mande pou nòt la? Sa vle di moun ki gen plis nòt la, li k ap gen chans pou l kapab jwenn bous etid sa yo. Moun ki ka patisipe nan jan de pwogram sa, se yon moun ki gen anviwon de 18 an jiska 23 zan. Ok? Sa vle di si w gen plis ke laj sa a, malerezman pwogram sa ou p ap ka rantre ladan l. E ou kapab aplike depi nan peyi w. Ou kapab aplike depi nan peyi w, depi kote w ye a, si w fèt ann Ayiti oubyen w fèt Sendomeng, ou kapab aplike depi nan peyi w. W ap aplike, ou kapab fè aplikasyon an imedyatman ou fin fè filo, oubyen pandan w nan pwosesis pou w fin fè filo, paske yo pral pran yon relve de nòt ou, tou sa. Gen link m kapab pataje avè w pou w kapab wè plis detay sou enskripsyon e kòman sa ye. Kòm m te di, m p ap antre nan twòp detay. Si ke w gen kesyon, pa bliye, ou kapab di nan kòmantè oubyen eseye antre an kontak dirèkteman avèk nou. Konsa ke n ap ede w pou n kapab di kijan w kapab patisipe nan pwogram sa. Donk, mwen panse se yon bèl pwogram li ye ou kapab patisipe. Si ke nou vle m fè yon videyo pou m bay plis detay de li, m ka toujou fè yon lòt videyo, men nou pa pral antre nan twòp detay tou sa. Epi gen kèk ti anje ki konn genyen nan pwogram sa. Lè m di anje a, kòmsi de prekosyon ke moun nan sipoze fè, paske anpil dèfwa moun nan konn rive, li gentan al enskri nan pwogram nan pase, se vre, men lè l rive Brezil, bagay yo pa byen pase pou li akoz li pa t vrèman konprann pwogram nan. Donk, si ke w gen dout, pa bliye kòmante. Ok? Donk sa se te premyè fason yon Ayisyen kapab rantre Brezil. E sesi, kèlkeswa kote ke li ye, si l ann Ayiti, li kapab rantre e fè pwosesis la pou l kapab vini Brezil. Donk sa vle di moun nan kapab fè pwosesis la pandan ke li nan peyi l, pandan ke l fèk fini etid klasik li. Ok? Dezyèm fason ke yon imigran ayisyen kapab antre nan inivèsite Brezil, se pa yon lòt pwogram ki te fèt an 2010, ki te la premye fwa, an 2010, kote ke li rele Pro-Haiti. Pro-Haiti a, kisa l te ye? Se te yon pwogram kòmsi yo te fè apre tranbleman de tè la, kote yo te bay Ayisyen anviwon, si m pa twonpe m nimewo a, e m kwè l te sou Google m te wè l, anviwon 500 bous, si m pa twonpe m, yo te bay imigran ayisyen pou te kapab vini Brezil, pou kapab antre nan youn nan inivèsite Brezil yo. E sesi gen anpil Ayisyen ki te antre nan meyè inivèsite Brezil yo, pa egzanp USP, Unicamp, ki se de inivèsite ki vrèman renome atravè lemond. E gen anpil nan Ayisyen sa yo ki gentan gen doktora, ki gentan pwofesè a linivèsite Brezil. Donk se te yon bon opòtinite anpil imigran ayisyen te jwenn apre tranbleman de tè a pou te kapab vini Brezil pou kapab etidye. E se nan epòk sa tou, Ayisyen te kòmanse ap vini Brezil, tou sa. Ok? Donk, pwogram sa li menm, malerezman, li pa kontinye, e li pa kontinye nan jan ke li te konn fèt la, kote ke depi Ayisyen te ba w bous la, e ke yo t ap ba w kèk asirans, yo t ap ba w kote pou w te dòmi, etsetera. Donk, pwogram nan pa kontinye konsa. Li vini sou yon lòt fòm, kote ke li toujou rele Pro Ayiti, men kòman ou fè ou kapab patisipe ladan l? Genyen lan plizyè inivèsite Brezil toujou, men pa gen lan tout inivèsite yo, a vrè di. Se chak vil ou ye, ou pral sipoze gade èske genyen pwogram sa. Aktyèlman la nan vil kote mwen ye a, mwen nan sid Brezil, genyen pwogram sa. Genyen lan kèk lòt vil kote ke ou kapab rantre ladan, kote ke pwogram nan toujou rele Pro Aichi, men se pa tout inivèsite ki bay li aktyèlman la, ok. Donk youn nan inivèsite ki bay li, se inivèsite kote ke m ap etidye ki se Universidade Federal da Fronteira Sul, ki se nan sid Brezil, ki lan anviwon 3 eta, ki nan Rio Grande do Sul, Santa Catarina e li nan Paraná, ok. Apre sa gen lòt inivèsite tou, pa egzanp Universidade Federal de Paraná, ki pou antre ladan l pral gon lòt pwogram ke w ap ka enkli, ok. Donk, dezyèm fason nou di ke w kapab antre a, se atravè pwogram ki se Pro Haiti, ke sa pral depan de vil ou ye a, ou kapab jwenn li ladan l. Men se pa tout vil malerezman ki genyen pwogram sa pou ke yon Ayisyen kapab rantre. Donk pou antre atravè pwogram sa, w ap bezwen sèlman fè yon ti konkou, yon ti konkou ki vrè senp m kapab di, ki gen rapò avèk sèlman pou yo wè nivo pòtigè w ladan l. Epi apre sa, ou sipoze gen tout dokiman w nòmal. Ou sipoze gen relevé de notes ou, ou sipoze gen diplòm reto oubyen filo. Si w pa fè egzamen reto, ou sipoze vin avèk relevé de notes oubyen sa yo te ba ou kòm sètifika ki te pwouve w ke te fè reto yo. Yo sipoze legalize ni nan ministè de ledikasyon, ni nan afè etranjè Ayiti. E si w gen posiblite tou te kapab legalize nan anbasad Brezil Ayiti a, konsa tou l ap pi bon pou ou. Donk, sa vle di se de dokiman ki trè senp ke ou kapab jwenn fasil pou w kapab vini. Ok? Donk, pou pwogram Pro Ayiti a, ou pa bezwen gen laj pou patisipe ladan l. Tout moun kapab patisipe ladan l, ok? Donk, twazyèm fason ke ou kapab rantre byen fasil anndan yon inivèsite Brezil, ou kapab fè yon konkou yo rele ENEM. Ok? Yon konkou ke yo rele ENEM, ki se yon konkou kòmsi yo fèt pou tout nasyon an, pou Brezilyen ka fè l, e Ayisyen ka fè l, tout moun ka viv Brezil, depi w rezide ou kapab. E donk mwen te fè konkou sa an 2016, kote mwen te fè yon nòt ki te fè m gen chans pou m antre nan inivèsite isi a ki pa twò difisil ke sa, paske e an fonksyon, tank ou fè pi bèl nòt, ou gen chans pou antre nan pi bèl inivèsite Brezil. Pa egzanp, si w ta vle fè medsin, ou kapab rantre nan kategori sa ki se ENEM pou fè konkou an, paske medsin se youn nan kou ki vrèman konplike pou antre ladan l, li vrèman konpetitif, m te ka di, paske pou antre nan medsin fòk ou vrèman kraze bèt, ou ka fè nenpòt 3 zan ap prepare pou sa ou pa ka rantre isi a. Donk sa vle di se yon posiblite ke ou kapab rantre nan medsin atravè ENEM nan, ki se twazyèm kategori fason ou kapab rantre nan yon inivèsite Brezil. Ok? E gen yon dènye kategori ki se katriyèm kategori ou kapab rantre nan inivèsite Brezil, se kote ke w ap toujou fè menm jan avèk brezilyen yo, Gen inivèsite ke yo ba w 2 fason pou w ka rantre, ou kapab rantre atravè yon konkou w ap fè, men se inivèsite a dirèkteman ki fè konkou an, oubyen tou, ou kapab fè ENEM nan. Sa vle di, kòmsi pou yon brezilyen, pou yon pitit tè a, li gen 2 fason pou l kapab rantre nan inivèsite, se atravè ENEM nan oubyen tou l fè yon konkou. Donk, sa se posiblite ke ou menm ou genyen, ou kapab rantre nan inivèsite, w ap rantre antanke yon brezilyen. Lè m di antanke yon brezilyen, w pa bezwen natiralize, w ap rantre, w al fè yon konkou nòmal. E konkou an li menm, m pa ba nou manti, li pa vrèman yon konkou ki twò fasil paske se yon konkou yo fè pou tout peyi a, kote ke tout moun sipoze patisipe ladan l, lè sa ou pa pral gen, yo pa pral gen posiblite pou y al di konsa ou se imigran, ou y ap fè l pi fasil pou ou, non pa gen sa. Lè sa w ap fè konkou an, lè sa w pral fè konpetisyon avèk tout moun ki ale ladan l yo, si se brezilyen, si se ayisyen, w ap fè l avèk tout moun sa yo, tou sa. Donk, konkou an li menm, gen moun ki pase ladan l deja, li pa yon konkou ki enposib depi w prepare, Nòmalman w pase. Men pou yon moun ki fèk vin Brezil, meyè fason pou ke li antre a, se atravè Pro Haiti a ki se te dezyèm fason ke n te di a, tou sa. Apre sa, genyen kèk pwogram ki konn vini, e pafwa chak ane. Men se pa tout inivèsite ki konn fè l. Kote ke yo konn bay imigran, lè m di imigran se pa sèlman ayisyen, yo konn ba yo posiblite pou yo antre san ke yo pa fè ankenn konkou. Y ap annik antre atravè yon pwogram yo le pli souvan konn rele pwogram imanitè. E kèk inivèsite konn fè l, men se pa yon pwogram ki stab. Se poutèt sa m pa twò pale de li. Pa egzanp, nan kèk inivèsite isi a, ou kapab antre atravè de pwogram sa. Pa egzanp, gen UNILA, dènyèman te gen Universidade Federal de Santa Maria, ki te pran yon ansanm de Ayisyen pou te kapab fè kèk kou ki te enteresan. Apre sa tou, pafwa konn gen lòt inivèsite ki konn bay posiblite sa yo. Men, li pral mande pou w rete aktif, swa atravè de Facebook, swa atravè de kèk moun ki anndan inivèsite yo, lè ta gen yon pwosesis konsa pou kapab antre ladan l. Apre sa tou gen lòt bagay ou kapab fè. Si pa egzanp ou nan yon zòn ki pa gen twòp Ayisyen ki ap etidye, ou kapab eseye al nan youn nan inivèsite sa yo, al poze kesyon, kijan ou kapab fè pou antre. Paske pwogram yo kapab vini an fonksyon de flux migratwa moun ki ap viv nan zòn nan. Donk, ou menm ou kapab premye moun ki antre nan inivèsite a tou. Donk, eseye fè efò sa. Donk, m espere ke ti videyo sa te enpòtan pou nou. Pa bliye pataje l avèk chak grenn moun ke w panse swa ki Brezil oubyen ki anvi vin Brezil oubyen ki Ayiti. e pou yo kapab pataje avèk yon lòt moun tou. Epi pa bliye abòne epi bay yon like nan videyo a, ok. Até mais, um abraço.